pa konprann anyen. Li pa vle ede m fè anyen. Valè mizè m pase ak pitit sa, mesye, wo. Valè pwoblèm m andire. M pa konprann. Sterline. Wi, manmi. Kouche w ap dòmi w. Vin ede m fè travay yo non pitit m nan. Valè mizè m pase avè w pitit mwen. Ah manmi m ap dòmi oh oh. Ki radòt dòmi sa cheri? Li jou wi pitit fi m nan. Ah manmi. Bon valè mizè m pase avè w. Sterline, non cheri, vin ede manmi non cheri. Manmi m pa kapab, manmi m pa kapab. Kiyès sa? Se Doudline. Rantre non. Bonswa manmi. Salut. E pa ou k ap fè travay, se Sterline. Sterline la wi l ap dòmi. Vye jèn fi. E demwazèl yo ye, yo pa vle ede m fè anyen non. Princess li ye. Pa vle m fè anyen menm. Kote li? Li nan chanm li an wi, l ap dòmi. Ebyen bon m al leve l. Ebyen ale non. L ap dòmi. Si ou wè l, w a leve l. Sterline, e pa kite manmi an k ap fè travay. Leve non. Leve, mezanmi ou vin lakay ou. An m la wi, e pa kite manmi an k ap fè travay. Ah, ou konnen m renmen dòmi. Ou vin la lontan? An m la bon ti moman, m t ap pale a manmi an, m wè kite li k ap fè travay. Ou konnen, m ap fè travay, pa toujou menm ti moun k ap fè travay. Fò mwen menm m fè travay tou. Bon, chita non. Bonjou, m kontan wè w wi. Mwen menm tou, Betty. M te byen bezwen w la, gon bagay m esplike w la. Esplike m, Betty. Mwen konnen m gen yon ti eleman m te kwaze avè l, m vin renmen. Ti bagay tèt chaje. M tèlman renmen l, m renmen l anpil. Men manmi m pa konnen non. M pa kite manmi m konnen, m pa janm di manmi m anyen. Oh! Gad nou Doudmy antre anndan tande kout ri yo, sa yap diskite anndan konsa? Oh! Hey! M renmen l, m damou l, m renmen l anpil. Mwen renmen l tou. M renmen l pou mwen, m pa wè nou nan foto an li pou mwen, m renmen l pou mwen. Sa m renmen l tou. Oh. M renmen l anpil. M pa konn si manmi m ap dakò, men m renmen l. Jan manmi ye la. Ou poko soti ansanm a ti gason an? Oh, wi. Al lakay li pou bagay. Non, nou gentan soti pou dènyèman nou t al nan yon ba. Byen pase, byen enjoy nou. Kisa? Jan w fè soti avèk manmi sa? M pandan manmi m konnen m al lekòl epi m tou ale. Sa m tande nan bout chanm kay mwen an la? Ah manmi, anyen. M tande n ap pale sou Doudmy. M pa konprann, sanble pale kòb mwen yo m ap peye a. Dan le vit m ap peye yo, m pa konprann nou menm. Rido a, m penche rido a, m tande w ap pale afè ti gason. E bon, ou deja nan afè ti gason, mwen m konnen lekòl m mete w mwen menm. M pa mete w nan afè ti gason mwen menm. Zanmi vin lakay ou, m penche rido a, m tande afè ti gason. Mwen m pa nan radòt sa apre de jodi a. M ap rele papa w, m ap esplike papa w si nan afè ti gason lè pou w pa voye kòb la ban mwen pou m peye lekòl la pou ou ankò. Sa m ap fè w? M ap teke tèt ou. M ap teke tèt ou. M ap teke, bon mwen. M pa konprann nou nan bout chanm kay mwen an la menm non mwen menm. M pa konprann nou menm. W a rele zanmi ap vin esplike w pakèt bagay. Mwen m pa konprann nou mwen menm. Pa janm rele zanmi vin nan kay, nan bout chanm kay mwen ankò. M pa konn sa manmi m gen la non, manmi m ap vin ban m tout pawòl la konsa non. Konsa manmi m ye? M pa konn non. Fò kite l konsa, kite l gason an, m pap kite l, m ap renmen l, mwen renmen l. Se pa mwen ki di l, se li ki di l. Tande sa li di.